vaksinen, ou vaksinen, nou tout pwoteje. Ann ale, ann ale. Kowona pa yon fatalite, se pare pou n pare, vaksinen tèt ou, s on jès lanmou pou ou avèk pwòch ou. Pran chimen sant sante k pi prè w la pou pran premye dòz la. An nou tout mete men nan pat la pou kowona kaba. Mwen vaksinen, ou vaksinen, nou tout pwoteje. Ann ale, ann ale. Mwen vaksinen, ou vaksinen, nou tout pwoteje. Ann ale, ann ale. Vaksen kont kowona limite risk enfeksyon ak transmisyon viris la. E si toutfwa w ta rive trape l, l ap pwoteje w kont diferan fòm grav maladi a. An gwo, vaksen sa se yon medikaman w pran san w pa gen kowona, pou kò w konnen davans ke se yon endezirab. Anplis, li gratis. Kisa w ap tann? Mwen vaksinen, ou vaksinen, nou tout pwoteje. Ann ale, ann ale. Mwen vaksinen, ou vaksinen, nou tout pwoteje. Ann ale, ann ale.